Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sou Rèv Ayiti. Rèv tout pèp ayisyen an, rèv jenès la, rèv timoun yo, rèv granmoun yo. Kèlkeswa kote ou ye atravè lemond, n ap di w byenvini sou chanèl Rèv Ayiti a, ki se rèv tout pèp ayisyen an. Si se pou la premyè fwa ou twouve w sou chanèl sa, nou envite w pou kapab abòne, pataje epi like videyo nou yo. Kite yon kòmantè si w renmen travay n ap fè a. Si w poko fè pati de chanèl sa, si w poko subscribe, nou envite w pou kapab klike nan ti klòch la. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa ou p ap rate okenn videyo ke nou va lanse sou chanèl sa. Yon lòt fwa ankò, zanmi m yo, ou sou chanèl pèp la, Rèv Ayiti. E nou di w mèsi avèk tout moun ki te like epi ki abòne, ki pataje videyo nou yo, ki kite yon kòmantè, paske yo vrèman renmen travay ke n ap fè a. Rèv Ayiti se yon chanèl ki la pou edike, pou fòme, pou enstwi, epi pou kanpe sou edikasyon, kòman pèp ayisyen an kapab mete tèt ansanm pou rekonstwi Ayiti, Ayiti n ap reve a, Ayiti tout moun ap tann nan. Se nou menm ki pou met tèt ansanm. Se pa moun ki pral fè peyi nou pou nou, men se nou menm ki pou fè peyi nou. Pou nou ka viv nan peyi nou menm jan tout lòt nasyon ap viv nan peyi yo. Gen anpil peyi k ap mete sanksyon sou Ayiti. Se pa yo menm ki ta dwe mete sanksyon sou Ayiti, men se Ayiti ki ta dwe mete sanksyon sou yo. Zansèt nou yo te goumen pou nou te kapab gen yon tè ki lib, pou nou menm pèp nwa sa a te kapab viv lib. Ebyen, jounen jodi a, politisyen nou yo fè nou tounen esklav. Politisyen nou yo fè nou pa ka viv nan peyi nou. Politisyen nou yo fè nou ap pran imilyasyon kèlkeswa kote nou pase atravè lemond. Èske nou pa yon nasyon menm jan tankou tout nasyon? Èske nou pa yon pèp tankou tout pèp? Ayiti ta dwe yon paradi. Ayiti ta dwe yon pwisans mondyal nan Amerik Latin nan. Paske Ayiti, tout peyi atravè mond lan konnen kisa ki Ayiti a, lè yo pale de Ayiti.